bonjou, gwo bonswa pou tout moun, espesyalman bèl fanm kreyòl mwen yo ki branche mwen toupatou nan mond la. Mwen salye nou tout alawonnbadè. Non pa m se Niva Mondésir, k ap swete nou byenvini sou kanal pa w la ki se Cheve Fanm Kreyòl. Avan nou kòmanse, m ap remèsye chak grenn fanatik ki te aksepte fè pati fanmiy sa. E mwen sezi wè nan mwen d'une semèn ki kantite love ke nou vide sou fanm kreyòl. Franchman, mèsi pa sifi pou nou. Chapo ba pou nou fanatik mwen yo. Jodi a nou pote pou ou 5 konsèy pratik ke nou kapab fè pou nou anpeche cheve nou kase. Jis avan nou kòmanse, ann wè kijan ou kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou kapab ede chanèl la avanse pi devan. Wi mes chers amis, mwen tounen pou mwen kapab pote pou nou 5 konsèy pratik ke mwen te di nou mwen pote pou nou jodi a. Konsèy nimewo 1, evite lave cheve nou avèk dlo cho, paske dlo cho a kapab fè anpil mal sou sante cheve a. Li kapab dilate kitikil cheve a. Li dezekilibre fil cheve a. Konsèy nimewo 2, manje aliman ki gen pwoteyin, espesyalman ze, paske ze a li rich an biotin. Li ede cheve a rete idrate e li ogmante elastisite cheve a. Anplis de tout byenfè sa yo ke li genyen, li bay cheve a bèl koulè epi li gen kapasite pou li repare frakti cheve a. Konsèy nimewo 3, evite dòmi sou tèt oreye ki sal. Anplis de sa, itilize twal swa nan zòrye nou. Konsèy nimewo 4, evite twòp aliman ki gen laktoz. Paske, si ou alèji avèk pwodui letye yo, sa ka rann cheve w kase. Konsèy nimewo 5, dòmi byen. Dòmi byen ede nou kenbe cheve nou an sante. Fè eksperyans pou pi piti, fè yon semèn ap dòmi byen, w ap wè ki kalite mèvèy sa ap fè sou cheve w. Se te 5 konsèy sa yo ke nou te pote pou ou. Nou espere ke ou renmen videyo a. E pa bliye, like, abòne, pataje. Fanm Kreyòl, Cheve Fanm Kreyòl ap remèsye nou e l ap di nou li renmen nou anpil. Bye bye, à la prochaine.